ap rantre nan kapital la, men yon kesyon ki rete san repons jouk nan moman n ap pale la, kòman Anèl te fè transpòte soti Machan Desalin pou ale Okay? Èske te genyen konplisite ofisyèl yo? Ki rele lopital la pou rezève plas pou li? E jan nan eta l ye la, èske l ka moute moto sot Latibonit pou l ale nan sid? Si se nan machin l ale, machin kiyès? Kiyès k al depoze l? E yon administrasyon pou lopital Bòn Fen Okay pou l resevwa yon moun tankou Anèl, gon moun ki fè yon demach pou yo resevwa Anèl pou yo. E ki konivans ki genyen ant lopital la e moun sa a? Èske lopital la resevwa Anèl, li pa konn si se Anèl, oubyen èske l resevwa Anèl sou yon prèt non? Grande question, chers amis. Èske lopital la te ka refize l, rezon imanitè? Nou pa rive la. Nou pa rantre la. Men sa ki sèten nan kesyon n ap poze an atandan nou jwenn repons, Anèl pa lib de mouvman depi yè swa. Se petèt yon souf, non, yon ouf soulajman n ka di pou viktim egzaksyon gang sa te komèt. Èske sa pral detwi gang lan ki te genyen anpil jèn gason ladann yo te rekrite? Se kesyon ki kontinye ap poze ankò maten an. Moman an rive pou n ale Okay e la nou pral rejwenn korespondan nou sou plas ki se Valens Georges pou n ka genyen plis detay konsènan operasyon sa, reyaksyon moun nan zòn Okay epi enplikasyon polis lokal la. Enfòmasyon yo gentan ap rive jwenn nou pandan enfòmasyon ap rive jwenn nou tou. Ala, wè. Bon, ou ta janm panse se yon machin konsa k ap mennen Anèl? Hein? Alò, w t ap janm panse se yon machin tou teren konsa, sa e dènye Mazda wi. Dènye pikòp Mazda wi. 2019 la wi. Se li wi k mennen Anèl e Bonnfen. E si lapolis gen, e sa se machin ki te transpòte Anèl Joseph sòti Latibonit pou ale nan lopital Bonnfen nan komin Kavayon, depatman Sid peyi Dayiti. Mesye wè maten an, m t ap kenbe chanpay mwen nan men m. Paske m pale avèk mesye sa yo twòp yo pa tande. M t ap kenbe chanpay mwen nan men m pou m fete ak lapolis nasyonal. Menm si nan operasyon echanj de tir, menm si te gen 10 kadav osen de lapolis nasyonal, Anèl fè pati youn kòm onzyèm kadav la, m t ap fete ansanm avè yo. Menm san pandan Anèl ap plede antre vin Vilaj de Dye la, yo pran l sou wout, m t ap fete avè yo. Men al pran yon mouran konsa, yo ka bann trennen met pye avèk tout gòltenbèl, ou konprann, tòlpin li gaye konsa. Menm respè pou moun ki ka felisite travay nou an, nou sal travay la. Mwen menm kou m kòmanse gade, m gade grap tòlpin li atè, sa pa enterese m ankò. Sa pa enterese m ankò. Georges Valens, bonjou, se korespondan nou nan vil Okay, ou se premye jounalis ki te anonse nouvèl la yè. Ki evolisyon ki genyen nan sitiyasyon, kèk reyaksyon ou anrejistre sou plas? Bonjou, Georges Valens. Bonjour Guerrier, bonjour Pierre Renel, bonjour Bobsy, ainsi que tout moun ki ap tande Hit sou Boulevard byen bonè la. Donk, jan nou te anonse li, se ke efektivman, mesye, Alo? Wi, alo, Valens? Wi, yes, ok. Wi, donk, jan nou di li an, se ke gen Anel, li menm, li sou kontwòl lapolis depi yè swa, lè ke yo te pran li vè lè 7 è konsa, nan nivo lopital Bòn Fen. Ebyen, fòk nou di ke nan kad dènyè enfòmasyon nou aprann, se ke maten an, te genyen 2 arestasyon ki te fèt, men enfòmasyon ki lapolis li menm ap chèche, se ki te alabaz ke Anel li menm li te rive nan lopital Bòn Fen, jan ke tout moun li konnen, piske li pa t nan sitiyasyon vrèman kritik ke li menm li ye. Men youn nan bagay se ke depi yè swa, fòs de lòd yo t ap fè tantativ pou ke yo te kapab antre Pòtoprens avèk li, men malerezman sa pa t rive posib paske pa le byè de elikoptè, akoz li te fè nwa, yo pa t rive kapab. Men nou aprann ke se maten an la e ke y ap antre. Èske deja li Pòtoprens? Nou pa gen okenn vrè enfòmasyon ki konfime nou sa, piske se te nan baz BLT. Se ke yè swa ke nou te konnen ke Anel li menm li te ye. Men youn nan. nan bagay ke moun yo te trè kritik lè ke nou te rankontre avèk yon responsab òganizasyon dwa moun Okay, yo te estime ke te anòmal, jan ke pwòp li menm li fè remake l deja, pou se nan eta sa ke polisye yo te lage premyè imaj yo, men ki ta pral korije kritik sa a trè ta nan lasware. Vè 10 è di swa ke nou menm nou te ankò nan lari, nou te nan komisarya pou nou te kapab rete swiv èske y ap rive nan komisarya avèk li, men sa pa t rive fèt, jan ke moun yo te konprann sa, se pou rezon sekirite ke sa te rete nan zòn, nan baz mesye BLT yo, kote te gen plis sekirite. Men nan moman n ap pale avèk ou la, ke moun yo rete ap tann plis enfòmasyon sou kòman operasyon an li menm li te rive fèt, e jan nou di w lan, gen 2 arestasyon nou aprann de source policière ki te rive fèt, e gen 2 lòt endividi ki ta pi enpòtan ke lapolis ap chèche trè seryezman nan moman n ap pale la atravè depatman Sid la, piske nan moman operasyon an, kèlke yon trantèn de minit konsa, ebyen moun sa yo ki te parèt pi enpòtan ta pral gentan mete van nan vwèl yo. Donk, pou le moman, y a rien pou rantre avèk Anel souple la o nivo de kapital ayisyèn nan, e youn nan enfòmasyon ki moun yo trè anpil, sitou nan òganizasyon dwa moun yo, sou fason ke yo te prezante, donk lapolis te prezante premyè imaj yo nan moman ke yo t ap kesyone l. Èske te genyen rezistans nan moman arestasyon Anel la? E piske nou wè Anel blanch atè a, tankou yon moun ki t ap batay, e nou wè l gen mak sou kò l, bouch li gen san ladan l, èske tou genyen moun yo arete ansanm avèk li? Jan nou di w lan, se ke gen 2 arestasyon nou aprann ki fèt, se yon sous polisyè, men 2 lòt moun ki pi enpòtan yo, se ta yo menm ki ta gentan sove selon enfòmasyon ke nou genyen, toujou de yon sous polisyè, e se yo menm ke lapolis ap chèche nan rejyon an la, e ki te sove selon sa yo di nou pa motosiklèt, piske zòn sa a, nan lopital Bonnfen, ki twouve l nan komin Kay, piske bon, gen anpil moun ki di se Okay, men non, se pa Okay. Kavayon ki pa gen anyen, Bonnfen, byen antandi, ki pa gen anyen avèk lè Kay, piske li twouve l nan lòt ekstremite. Donk, se te pa moto, jan nou di w lan, ke 2 endividi sa yo, selon enfòmasyon yo, te gentan sove nan moman ke lapolis t ap eseye genyen kontwòl moun sa yo dabò, men ou konnen lefè ke yo pa nèg zòn nan, nan zòn kote ke lopital la twouve l, ebyen mesye sa yo te gen chans. Èske lapolis Okay gen kontwòl pikòp Mazda dènye modèl la, pikòp nwa ki te mennen l lopital la? E jiskaprezan, operasyon yo fèt de konsè avèk polis nasyonal Sid, nòmalman, men kontwòl operasyon yo se pa lapolis antan bò isi a, an tan reyèl ki genyen l, men nou aprann ke se pa sèlman yon pikòp, jan w di a, ke yo ap eseye gen kontwòl, se plis ke sa, notamman moun. Pikòp la toujou Okay. Nan moman n ap pale la, pikòp la Okay. Pikòp la poko ka antre Pòtoprens, gen alèt sou li. Se sa ke nou di w, se sa ke nou di w, e ke lapolis ap chèche non sèlman 2 moun yo ki pi enpòtan, men tou pikòp sa a, nou te eseye pase devan komisarya, bon, malerezman, nan moman n ap pale a, poko gen aktivite o nivo de komisarya, piske pa t gen okenn mouvman, kòm nou di w, de prezans oubyen arive Anel o nivo de komisarya Okay jiska matnan. Koute, ou se korespondan Radyo Televizyon Karayib nan sid peyi Dayiti. Di m, nan enfòmasyon ke w genyen kòm jounalis nan vil la, kijan Anel rantre lopital la? Ki moun ki te akonpaye l yo? Nan eta Anel ye a, fòk li gen moun akonpaye l anndan lopital la. Ki enfòmasyon lopital lan pataje avèk laprès sou rive Anel anndan lopital Bonnfen Okay? Fòk nou di w ke, Bob, nan moman ke nou menm nou te gen enfòmasyon, se te an direksyon de Les Cayes, donk nan komisarya ke machin ki t ap transpòte Anel la, li te ye. E nou menm nou te rann nou imedyatman depi 6 è an jiska 10 è di swa o nivo de komisarya Les Cayes, e nou te linik. jounalis ki te sou plas, ki te la nan moman. Donk, pou te rive, lè nou ta ale nan nivo Pòdfen, pandan n ap pale avèk ou, fò w di byen ke se te nan maten an, rezon sekirite, pa gen okenn mwayen pou nou te kapab rann nou, piske se pa nan menm espas ke Bòdfen an, ki trè rekile de kay nan sans lan pa rapò a lè ke l te ye a. Donk, fòk se te maten an la. Bòdfen se Kavayon. Wi, byen si, ou pase pa Kavayon, e lè w rantre, ou antre Kavayon, ou ale, ou ale, ou monte pou rive Bòdfè. Donk, rezon sekirite, menm lè l te 6 è, 7 è di swa, donk, on nèg pa pral soti fasil ale nan zòn yo, piske kesyon sekirite an en mo. E mentnan, nan vil lan, e nan moman misye t ap monte o nivo de Bèlfè, jan ou menm ou fè remake la, se menm enfòmasyon an ke nou menm nou genyen ki se transpòte yo transpòte li e li te fè l akonpaye de 4 moun, se sa ke nou aprann, li te fè akonpaye de 4 moun. E nou aprann ke menm sous polisyè la di ke genyen 2 nan moun yo ki ta sou kontwòl lapolis. Men 2 moun ki pi enpòtan yo, se yo menm ke y ap chèche nan moman an e ke bon, enfòmasyon yo pa di kote ke ni machin nan ke ou pale la, ke ki pikòp la ki te mennen l la ye, ni tou nan ki espas èske moun sa yo ta gentan petèt nan Pòtoprens ou pa, men sa se si yo te ale pa motosiklèt selon enfòmasyon ke nou menm nou genyen de yon sous polisyè. Popilasyon lokal la reyaji aprè nouvèl la, èske te gen manifestasyon de rejwisans pa egzanp? Non, pa gen sa ditou. Premyeman, nouvèl yo, se te pa, dizon, rezo sosyo, donk WhatsApp, etsetera, ki te rive. Epi, par la suite, gen moun ki te pa t kwè vrèman ke se te Anèl ke yo te rive arete pa rapò a eta ke moun konstate, piske premye imaj yo te parèt trè negatif nan sans ke l te ye, men pa t gen yon manifestasyon de jwa swa piblik, sof ke chak moun ap kòmante enfòmasyon yo nan fason pa yo, sa ki estime ke vrè pwoblèm nan se pa Anèl, li ankò plis ke sa, sof ke Anèl se yon bandi ke yo te dwe arete depi trè lontan dayè, se nan Pòtoprens ke li te ye, e gen moun ki kwè ke.